Bonjou, bonswa, depandamman de ki kote ke n ap tande, se Doktè Gabo de IPSI USA. Nou vini ankò pou nou pale de pwogram sa a, ki se pwogram d'exception humanitaire ke gouvènman administrasyon Biden nan mete an favè de 4 peyi yo, don Ayiti. E rezon ki fè nou retounen nan moman sa a, se paske nou tande gen anpil movèz enfòmasyon k ap pase deyò a, espesyalman k ap dekouraje moun ki ta vle sponsor yon moun ki an Ayiti. E nou twouve se trè malere pou ke yon moun gen sèlman bi pou l dekouraje yon lòt moun pou sponsor. Pandan ke n ap dekouraje moun pou yo sponsor yon moun an Ayiti, guess what? Kiba, ki se youn nan peyi an, gentan prèske fin ranpli kota li, Venezuela gentan ap avanse, e Nikaragwa ap avanse. Tout peyi sa yo ap avanse, y ap mete aplikasyon. Pandansetan nou menm, olye pou nou ankouraje youn lòt pou ke nou kapab fè plis de moun antre ke posib, n ap dekouraje yo. Youn nan pwoblèm ke m tande ki bay anpil, youn nan kesyon ki bay anpil pwoblèm, se kesyon lè moun nan vini pou nou responsab li, se kòmsi nou gen 2 zan pou nou responsab li, e ke si moun nan ta malad, se sou responsabilite nou. Again, m ap di nou klèman, e nou mèt tande m kon di moun yo, e lè m bay yon enfòmasyon, mwen pa bay li tan ke m pa si de li menm. E nou kapab ale sou website USCIS la pou kapab wè. Moun k ap antre sou pwogram sa, pwogram ke nou rele eksepsyon imanitè sa, yo antre lan menm kategori avèk moun sa yo ki sòti de fwontyè la, ki benefisye de pwogram ke nou rele Cuban Haitian Entrant. Sa Cuban Haitian Entrant lan vle di, lè w antre de manyè imanitè, genyen yon seri de pwogram ki gen yon ofis ki rele ORI, ki se Office of Refugees Resettlement. So, lè w rantre, ou gen aksè a tout benefis ke ofis sa a mete a la dispozisyon de moun ki vin antre sou kondisyon imanitè. Ki benefis sa yo ye? Lè w rantre, ou gen dwa aksè avèk swen medikal. Ou kapab aplike pou asirans. Ou kapab aplike pou asistans sosyal. Ou kapab aplike pou klas danglè. Ou kapab aplike pou sèvis pou jwenn job placement. Kou w parèt, depi w parèt, ou kapab al aplike pou kat de travay. Sa vle di kisa? Mwen pa vle nou kwè ke lè moun yo vini, yo pral tounen yon fardo pou nou e ke se yon chaj lou n ap mete sou do nou ki pou dekouraje nou pou nou pa sèvi frè nou ak sè nou, nou konnen ki dan dè sikonstans ki reyèlman difisil. Ankò yon fwa, lè IFSI, ki se Immigrant Family Services Institute, ba nou enfòmasyon, li ban nou l aprè ke l fin rele tout gwo otorite ki genyen, ki konnen domèn nan, epi pou l ba ou l de sous sûre. Nou tande gen avoka k ap bay moun enfòmasyon ki pa sa, nou tande gen anpil moun ki pran tout tit posib e imajinab la bay enfòmasyon ki pa sa. Of course, si w mennen yon moun vini, yo bezwen pou si ke w gen yon kote ke w ka resevwa moun nan, yo bezwen ke w akonpanye moun nan. Men nou pa vle pou panse nan tèt ou ke se yon fado ke w pral pote, se ou ki pral peye tout depans medikal moun nan, se ou ki pral depanse pou l al lekòl, etsetera, etsetera. Gen anpil benefis, gen anpil sèvis ki disponib pou moun sa yo, paske genyen yon pwogram pou sa atravè Office of Refugees and Resettlement ki ede moun sa entegre l, paske leta pa gen ankenn enterè pou vini pou ke se yon fado ke l ye pou ou. Si se yon fado, pa gen enterè pou fè pwogram nan. So, ankò yon fwa, tanpri, tanpri, an nou sispann tande, paske nou menm tou k ap tande, fò nou fè atansyon. Se pa tout sa nou tande pou nou kwè. Lè nou tande yon bagay, rele diferan enstitisyon ke nou konnen ki fyab, ki kredib, mande enfòmasyon. Pou le moman, tan ap kouri. Pandan m ap pale avèk nou la, anpil Kiben gentan resevwa otorizasyon de vwayaje. Lòt nasyon gentan resevwa l. Nou gen kèlke Ayisyen ki resevwa l deja. Sa vle di ke an nou fè sa vit pou ke omwen nou ka jwenn patisipasyon pa nou an. Ankò yon fwa, se Doktè Gabo de IFSI USA. An nou ede youn lòt paske nou pa gen ankenn lòt chwa. Lè nou ede youn lòt, se lè sa nou gen pwa, se lè sa nou genyen mwayen pou ke nou fè yon diferans. Donk, pa tande bagay negatif yo, ede youn lòt pou l kapab rantre isi, pou l vin ganye lavi. Merci beaucoup.